Lè w tonbe sou yon videyo konsa, ki kòman w santi w? Ki premye bagay ki vin nan tèt ou? M konnen w kapab di, A, se sanwont yo ye, poukisa yo pa tounen lakay yo? Non, kanpe w. Se pa pou sa ke mwen te poze w kesyon an. Men, ban m di w, èske w panse se tounen yo pa ta renmen tounen lakay yo? Men, lè yo tounen lakay yo, kisa yo pral manje? Ki kòman y ap fè viv? Yo pa t gentan gen yon jaden ap tann yo. Yo pa t gentan gen mwayen nan men yo, lè yo rive yo ta fè komès. Anpil fwa, yo ta anvi fè yon ti komès, men ki kote y ap pase pou y al fè l? Bandi pa ba yo pase. Pou ou menm, se sanwont yo sanwont. Se nen ke yo pa genyen. Se renmen yo renmen imilyasyon konsa. Ki fè yo chwazi rete ap asepte Dominiken ap maltrete yo konsa. Gade konbyen fwa l woule la. Si te gen pikèt bwa anba zèb la, si te gen pikan, o kèk vye grenn klou, vye moso boutèy, ou konnen kisa k te ka pase? Nan zèb sa, ou konnen ki aksyon chyen fè sou li? Tankou lè moun y ap pase nan nwit, ou konnen kisa ke yo fè sou zèb la? Se renmen yo pa ta renmen tounen? Ou konnen gen anpil ladan yo, se yo menm ki se tèt fanmi yo. Si tout fwa ke yo pa fè sakrifis pou yo vann yon jounen pou 50 goud, pou yo pran 25, pou yo voye 25 bay fanmi yo, fanmi yo p ap manje, timoun yo p ap al lekòl. Ou konnen lwaye kay fanmi yo p ap peye. Men se pa paske yo sanwont. Se pa paske yo renmen imilyasyon. Pa gen pèsòn moun sou tè sa ki renmen mal. Mal pa yon bon bagay. Mal se yon defèt ke l ye. Chak fwa yo pran w, y ap maltrete w, se efè l fè sou lavi w. Se pa tounen yo pa ta tounen, men kisa ke yo pral fè? Sispann joure yo sanwont. Mwen se Yonel Vius. Si tout fwa w pa wè m ankò, se paske ou pa abòne. Fè sa kounya pou nou ka toujou rete konekte ansanm.